a, m pote anvlòp la pou m bay, pou kenbe misye, pou jiskaske sa vini. Bondye beni w, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mèsi, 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 mèsi anpil. M santi m ap mouri. Men moun yo vin chèche m. M ap mouri, m pa ka sòti, men moun yo vin chèche m avèk sèkèy. M di, a pa okipe w, detay. M di detay. M di m konn sa k ap pase a. M di paske kounye a la m pa t ap priye, kounye a m vin ap priye, ènmi an anraje. Epi nou kòmanse priye, nou kòmanse priye, nou kòmanse priye, nou kòmanse priye, nou kòmanse priye. Epi l poze, li kouche. Men nou pa janm dòmi. M fè 5 jou, m pa janm dòmi, ni madanm mwen. Men m te gen yon maladi, m te kòmanse rale mye, m santi kounye a, m santi manm mwen vin fèb. Kounye a mwen m vin pa ka kanpe. M di Jezi, ou wè pwoblèm yo, ou wè bagay yo, ou konn tout bagay, tout bagay yo, se sou kont yo ye. Ou gen kontwòl tout bagay. Menm mwen m pa ka kanpe wi. Sa di pou chaj mwen an double sou chaj sa ki lan kò a. Epi m ap di madanm mwen m santi m pa ka kanpe. Men poutan, se pa t maladi a non, se pa dòmi an ki te koz sa. Epi m toujou ap mache nan jèn nan. Lendi m vin nan jèn. Madi, m vin nan jèn. M fè tout semèn nan nan jèn nan mwen. Men genlè te gon 2 semèn chak jou jèn yo m vini. Nan epòk pastè Max, genlè te vin fè 3 jou a. M fin nan lendi. Nan madi m gon enkonvenyan, m pa ka vini. Men anpil moun la te k ap viv, ti gason sa, se lè m vin la pou m mete l deyò, pote m pote l. Lè rive dèyè a pou ay moute moto, m pran m pran l pou m leve l pou li moute moto. Epi, nan madi m pa t ka vini, m te gon enkonvenyan m pa t ka vini. M gon ti sè m, m di l tanpri silvouplè, pran pitit la, vin avè l nan jèn nan pou mwen, nan madi. Mal, epoutan, se Bondye ki t ap pouse m pou m di sa, paske se jou a mirak la t ap opere. Epi pandan l vin la vrèman, Bondye te pouse Pastè Max, li te pran misye, malgre m pa t la, li priye avè l, li priye sou pye a, li priye sou pye a. Men jan pye a te gwo a, m te di Bondye m pa t vle pye a pete. Men epoutan se pa sa Bondye te vle. Plan Bondye se pou pye a pete, pou l jwenn gerizon l. Epi, pandan Pastè Mak fin priye, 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 epi li voye l lakay. Men maladi a se yon maladi k riz. Ou wè tankou maladi a pran, li pa ka souke, li kouche atè a, li pa ka leve. Pye a, li pa ka souke. Ou ka blende w nan lapriyè, ou priye, ou priye, ou priye, ou priye, epi aprè li di m santi m nòmal. Epi ou ka wè li pap, pap, li pete sou pye a. Men aprè yon ti tan, li menm jan. O final, kòman li ye kounye a? Kòman li ye? Wi. Epi kounye a la. Kòman li ye kounye a? Nan 28, nan mèkredi ki te 28, nan minwi, nou tande yon bagay ki fè pow! Epi lè n leve, m di madanm nan m santi yon bagay ki fè yon bri la wi. Lè n al gade nou wè se pye a k pete. Pye a benyen kabann nan. Epi menm kote a, m di mèsi Jezi. Nou pran priye, epi nou di mèsi Jezi. Epi nou di èske ou konnen si pye a pete lè nou leve? Malgre pye a pete a men l nan dòmi. Epi lè nou leve, nou di sa w santi? Li di m pa santi anyen. M di pye w la pete wi. Li di pye a pete. Kabann nan benyen nèt. Epi nou pran misye, malgre pye a te pete, m peze l, nou retire tout mati k andedan l. Malgre sa, m te pran pye a, m mare l nan jou mèkredi a, m vin la avè l. Tout moun te ka wè m mare pye a avèk yon bandwòl, epi m vin la. Depi lè sa tou, solisyon mete pye. Apre sa, li pa gen doulè ankò, menm lè li ka santi kèk ti bagay òdinè, men sa pa twò grav. Men m te di Bondye, si misye geri, fò m rekonesan avè sa ou fè pou mwen an, m gen yon anvlòp m ap bay pou misye. Se sa k fè jounen jodi a, m pote anvlòp la pou m bay, pou kenbe misye pou jiskaske sa vini. Bondye beni w, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mèsi, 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 mèsi anpil. Èske w ka leve men w kriye temwayaj pandan 5 fwa? 1, 2, pi fò, pi fò. Si w kwè w ap jwenn temwayaj pa w la maten an, kriye temwayaj! Temwayaj! Si w kwè w ap vin temwaye demen si Dye ve, kriye temwayaj! Temwayaj! Aplodi le Sentespri de Dye pandan apot la ap avanse. Alelouya.